Vin gade kay sa avè m ki nan Loganville, nan Gwinnett County, nan Georgia. Li sou makèt la pou 465 000. Li genyen 5 chanm a kouche, 4 full twalèt, li gen formal living, formal dining room, e li genyen yon basement ki fini tou. Gen anpil moun ki te achte kay nan ane pase yo ki ap rele, ki ap di konsa, mezanmi, men yo wè mortgage yo monte, sa k pase? Se videyo sa pou kapab pataje li, paske anpil nou menm ki gen kay oubyen ki pral gen kay pa nou an kapab genyen menm kesyon sa. Mezanmi, lè w achte kay, genyen sa ki rele prensipal epi genyen enterè. Prensipal la, se valè loan nan ke mortgage konpayi an ba ou a. E enterè a, se jis pousantaj enterè ke yo ba ou pou yo prete w lajan. Avèk prensipal e enterè a, mortgage konpayi an k ap ba w loan nan kalkile konbyen ke ou pral peye chak mwa. Prensipal e enterè. Pourvu ke ou gen yon enterè ki fiks, valè amount ke li ba ou ke w ap peye pa mwa, li p ap janm chanje. Men poukisa mortgage la monte? Men rezon an, se paske taks avèk asirans ou ka chanje. Tande, prensipal avèk enterè ou p ap chanje, men taks avèk asirans ou ka chanje. Chak lè valè kay la monte pi plis, gouvènman lokal ki regilarize taks la yo evalye taks ou ke w dwe a a pi gwo pousantaj. Akoz de sa, li ka monte. E konpayi asirans lan tou kapab fè menm bagay la. Akoz de sa, li ka monte. Prensipal avèk enterè p ap chanje, men taks avèk asirans ou ka chanje, ki ka fè peman ou vin pi plis. N ap tou ankouraje w pou nou di w tou pa bliye fè homestead exemption avan 1 avril si w te achte kay nan ane ki te pase yo. Si w gen kesyon, kontakte m.